sa, m pa konprann si sa byen pase. Ah, si 25 desanm nan byen pase, frè. E pull up li ye deja, papa. Mwen konnen depi w pa malad, w ap byen pase, man. Oh, depi w pa malad, frè, ou pa ospitalize, baz. Se di Bondye mèsi pou sa, frè. Paske gen moun nan la, nan moman an la. Gen la k ap antere jodi a, man. Se paske, bon, fè yon lè la kanmenm, m konnen. Nèg yo ban nou jou a, fò n fè plezi, paske se sa li ye. Plezi li ye. Demen travay li ye nan men nou, monchè. Travay, man. Bon, se yon zèk lè w ap travay. Ou gen espwa mèt la, ou gen espwa, man. Espwa fè viv, man. Bagay konsa li ye, frè. Ah, monchè. Sa pran anpil tan, man, paske pou ane a fini, ann priye Bondye pou nou wè dè ane konsa toujou. Dè ane konsa, man. Paske gen la, gen moun la k ap antere jodi a, frè. Gen ki kouche sa, men se nou menm la nou ka trip, nou se fòk nou di Bondye mèsi, man, paske ou konnen, lavi a se konsa li ye. Mwen toujou la nan pale, man. Yo, man. Se la, Kèt mesye. Gad yon pwoblèm, gad kòman nèg yo ap byen pase la mesye. Mwen menm, yon 25 desanm pou m ta Ayiti, pou m pa t ap koule yon grenn byè. Antoulèka mesye, lè yon nèg p ap travay Chili, lavi a. Yo, piti! Nèg la baw respè aprè fè monè la menn ayisyen moun la bon sa gen la ata dat mò kanpe la menn sa pase sak peye menn. Sa fè depi 1 an bòdè m pap travay menn m pa ka trip menn sa vle di m wè nan trip la m pa tap panse lè m di konsa e pa panse negatif non sa vle di m wè frè m on ti jèn m pa ka trip konsa wap rezo la frè m pa yon ti menn e kòmsi di m la pa rive kote m menm non menn. Mwen di w bèl frè, si w wè lavi a se konsa li ye menn. Depi ke Bondye fè ou pa malad menn, ou pa ka ke si w al lopital, Bondye fè w 25 desanm nan, di Bondye mèsi menn. Paske gen moun ki ta nan plas ou ki ta renmen just. Frè wè sa m di w la menn. Se menn ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka tris frè. Bon gen frè. Ou konnen sa Ayisyen ak Ayisyèn nou ye menn. Just kenbe sa nan men w frè. Ou konnen fò n sèvi de Bondye fè w wè 25 desanm nan menn. Di Bondye mèsi. Bagay konsa l ye menn. But Merry Christmas frè. Joyeux Noël. Be strong man. Se vre, konnen tout moun pa menm jan menn. Moun pa menm baz. Prèske pa pale ayisyen Chili paske m te pale avèk yon ayisyen men gen lekòl mwen sou yo prèske pa pale ayisyen. Pa menm. M pa konnen brother mesye. Chak sa k tonbe nan dlo cho. Mesye, nou chita avè nou la enjoy. Ala monchè enjoy avè nou menn. Paske ban nou manti mesye, m di konsa sa k mal pase. Ou konnen. Bon, la men mwen, men ayisyen. Men tèlman santi m raz mache m ap mache. Chili la frè. Lè w pap travay Chili mafya sa di mwen ala pa di yo plis ke nan w pap travay frè a vle di gen lòt timoun mwen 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 la lòt aletranje k ap jere pafwa yo. Se kote w ap viv menm? Kote w ap viv nan zòn nan la? M ap viv pi ba a la menm, a yon blòdè m ap viv blòdè m. Chaje, se pa bon move jan men nou konnen aletranje kòman bagay yo ye, w ap travay nèg yo ap ba w move jan men. Move jan frè. E misye, misye pa bwè l pap bwè non mesye men. Vin chita bò kot misye a mesye, misye pa banm okenn byè non, misye pral dim yo, e jèn gason yo oblije al travay. Mwen oblije met ti rad sou mwen m pran lari. Pap ban nou manti mesye, menm tenis mwen m tonbe met nan pla bon moun. Chaje frè. M peye kay la, se pa sa misye ap fè. Bon pa nou sou menm non frè. Bon ou konnen men, ou oblije fè kanmenm paske nou lavi a etranje konsa, depi pa nan peyi manman ak papa w menm, se konsa li oblije fè l. Sa vin koz frè a, pito fè l konsa olye ke w manyen afè moun menm. Se misye a frè, jan w ye la la, e pa pède nèg ki Kalite ti kòb yon li oblije al pran lè moun ap fè afè vre oblije al pran li. Men frè, ann priye Kòman nèg la tap fonksyone avèl? Pou ane 2020 pa rèd konsa pou ou menn paske lavi a di ann ale a di kote men non men nèg ou a kap byen pase a on jou misye ka nan plas ou menn ou konprann just pa dekouraje ou konprann paske sa nou tout se yon sèl nou ye menm si nou pa nou vin nan yon sèl peyi la se menm kote Ayiti men. Espere kanmenm Bondye ap fè w twouve travay an 2020 an menn. Just pray God la epi tou 2020 an kanmenm wap ka rive kote w vle rive a menn. Konprann? Depi w gen objektif la wap rive ok menn. Si m pap ba nou manti m te dekouraje anpil mesye. Dekouraje menn, pran fòs. Konprann mwen vin kòmsi m remoute kòmsi m son nèg konprann mwen gen yon pakèt kòb nan men m map trip avè m nan mesye anpil respè pou nou men kenbe sa ankò kenbe sa ankò wap. Mezanmi, yon sèl bagay m ap di avèk tout moun ki t ap, kòmsi ki t ap swiv nou la, e ki pral swiv nou osi. Joyeux Noël, byen pull up, paske pou nou menm la, nou santi nou alèz. Nwèl la, e pa vle di lè ou pa gen kòb nan men w, ou santi w mal. Opinyon pa m pote pou ou, se byen fete, gen kòb w ap fete, pa gen kòb w ap fete. Bagay la se konsa l ye. Depi Bondye mete souf lan sou ou, frè, se konsa l ye. Pull up, pull up, ok, mèsi, se grenn bagay sa m t ap di. An nou ay! Ya, deja nou konn non an deja, Dany Le Petit. Konsèy mwen pou nou pou videyo sa, gen anpil moun ou konprann nou t ap gade si nou konprann fòk nou konprann paske n ap gade l fòk nou konprann li ou konprann nou wè kòman jan m te tris sa vle di m pa gen anyen nan men m pou m vibe epi m jwenn ou konprann nèg yo k ap trip ou konprann mwen m te santi m raz epi nèg yo ban m yon grenn biyè kòmsi tout pwoblèm vin vole m pa ta swete w menm jan avè m ou konprann mwen menm lè w pa gen kòb ou gen kòb toujou mete w nan nwèl la pa di nwèl la pa rive sou ou konprann mwen paske tout moun ou konprann mwen tout sa yo pa menm longè deja. Yeah man, 4 pòch kòb, yon bagay konsa li ye e bagay jan tap fèt la menn, se pou n di moun pa dekouraje nan lavi a menm. Se depi wap viv brother menn, pa ka fè dekouraje a menm. Depi wap viv, pa kòmsi depi tèt ou pa koupe menn, eseye met chapo yon bagay konsa li ye. Bon, jan l ye deja, ou konn li deja, ou konn se yon sèl non, Stanley Evendy. But avan m kòmanse, m ap di tout zanmi m, tout fan yo nèt, just moun k ap gade nou, moun ki pral gade nou tou, pase abòne a chanèl la, epi tou, W ap kite opinyon pa w. Kòm jodi a 25 desanm, bon, nou te chwazi fè yon videyo pou n te jis bay yon ti deba tou piti. Yon konsèy pa m te ka di tout jèn parèy mwen, oubyen tout ayisyen, tout konpatriyòt mwen k ap viv Chili, but a chak fwa nou wè yon ayisyen, menm jan nou te wè misye chwazi imilye patizan an, pa fè l konsa. Donk la se nou tout se yon sèl nou ye, nou tout se ayisyen. Just toujou bat pou nou kolabore avèk pwòp ayisyen parèy nou paske si ke nou pa vle kolabore avè nou, avè pwòp nou menm, lòt nasyon pap fèl pou nou. Just mwen ka di nou deja, byen fete, byen pran san nou, si nap kondwi pa bwè, si nap bwè tou pa kondwi, se yon bagay konsa li ye. Epi tou, ba w a kite opinyon pa w nan videyo a, se yon bagay konsa li ye.